Gen imaj n ap pran, n ap Gade boutik yon malerèz jan nèg yo kraze l. Moun legliz malerèz sa yo kraze vye boutik la, yo pran tout sa k anndan l. Lajan. Yo pran lajan l. Yo pran lajan malerèz la, yo kraze vye boutik malerèz la. Dayè nou menm nou pa t met zòn an otaj. Si Leta ap debare, m pa kwè se Lasalin li vin kraze. Se Lasalin ki sibi plis masak. Sa vle di nou pi pa gen chans oubyen m pa konprann. Sa e boutik yon vye malerèz, moun legliz li ye. Yo vini yo dechèpiye l, pran tout ti kòb malerèz la, yo kraze l. Veni kraze bagay malerèz menm. Malerèz pa fè efò. Gade boule vye machin malerèz sa gen konbyen tan. Menm ti bebe mouri, menm ti bebe mouri, menm ti bebe mouri, menm ti bebe mouri, fè moun abi nan zòn nan. Lasalin plis viktim, boule kay moun, menm bebe nou mouri. Gade jan yo gaspiye zòn nan. Fòs legal ou yo ka deside fè sa w vle mezanmi mon men men yo dechèpiye tout sa n gen yo met dife ladan yo men sa e vye machin pou malere chache lavi men èske w wè sa ka machin yon chimè mezanmi yon vye machin malere avè nou chache lavi pou konbyen timoun nèg yo kraze l yo boule l. Yo, sa vle gad. Kisa n gen a leta? E nou k sibi plis masak. E nou yo masakre plis. Zanmi. Oh! Yè swa sèlman yo tiye nenpòt 3 malerèz. Moun yo gaspiye lavi yon pakèt malere menm ti bebe mouri mezanmi se imaj yo n pa ka moutre yo twò sadik pou lemond ap gade mezanmi oh! Poukisa e lasalin. Yo pa vle wè pèp kap viv nan geto a. Se sa mouche leta. Men gade. Anba kay sa gon valè mò nou poko ka retire yo. Konbyen lajan. Pale, esplike sa ou fè byen ou. Wi pale, esplike sa ou fè w la. Kounya wa manke. Nou sot travay, nèg yo mechan. Yo kraze kay nou. Nèg yo piti a bon pou nou. Nèg yo ratibraze kay nou, yo pa kite anyen pou nou fonksyone, y ap lage dwòn sou nou mezanmi anmwey mouche leta. Nèg yo dechèpiye, nèg yo te vin dechèpiye nou. Pa rete bò lanmè. Mezanmi kisa n koz malere pa ret bò lanmè. Yo bezwen pran tout kontwòl bò lanmè ap tiye nou pou yo fè n kouri. Yo pouse kwabosal nan men nou se la n te konn defann nou. Nou pa gen kwabosal ankò. Kounya mezanmi kisa yo vle se ba yo pou n ba yo bwa e n pap ba yo l. Paske se la n leve, se la n fèt, se la n grandi. Nou pa gen lòt kote pou n ale. Nou pa gen anyen n ka fè. Mezanmi kote n pral gen kòb pou n al fèmen gwo kay lòt kote. Nan lari n ap dòmi. Eh! Oh mesye! Gade eta n ap viv. Gade eta n ap viv. Mayengwen ap manje nou. Yon dlo k ap domine nou. Leta pa janm di anyen pou dlo a. Wi, yo tiye fi a tout mari l anndan, boule anndan. Yo pa t gentan soti, yo pa t gentan soti, yo pa t gentan soti. Yo boule, yo fin bote yo met dife. Mari fi a avèk tout fi a, tout boule anndan la. Tout boule anndan. Wi. Bon nou pa genyen. Lè fini yo boule rès la mezanmi kòb eskont ki nan men nou. Nou pa menm ka peye eskont lan. Gade sa yo fè boutik la. Mezanmi anmwey. Gade moun. Fè depi timoun mennen granmoun ladanl. Mouche leta antre yo tiyel. Anndan atelye l yo tiyel men kouche anndan mezanmi. Yo kraze atelye a yo tiyel. Mezanmi. Mouche leta di yon mo non. Sa n gen avèw mouche leta. Sa n gen avèw. Mennen nan atelye antre. Epi n gon lòt ti gason kap travay nan atelye a yo pranl yo masakrel nou moun ki bon fèmen makòl. Oh Bondye. Oh papa. Sa nou fè n ap peye. Lè yo antre a boksè, a bout kalson sou yo. Bout pantalon. Bout pantalon. Bon, mezanmi, kòman pou nou wè bagay sa? Kas nan tèt yo. Mayo blan sou yo. Jile sou yo. Nèg yo di e leta yo ye. Nèg yo di e yo mèt zòn nan. Yo vin pran bò a, yo vin kraze bò a. Nèg yo dechèpiye nou. Nèg yo kraze kay nou. Ou wè sa m di w? Nèg yo leve tout sa n genyen. Pou nou, nou zòt, nou fenk akouche, gen moun ki fenk akouche, gen malerèz ki fenk akouche, menm ti bebe mouri, se abi, doulè pitit pa dous, doulè pitit pa dous non mezanmi. Lòt jou la m akouche, yo touye bebe m, yo lage kanon nan kay la, kay la kraze. Si doulè pitit pa dous mezanmi, menm yo menm yo konn gen pitit. Menm yo menm yo konn gen pitit. M gen youn ki gen 23 zan. Se yè swa m wè l byen ta. Yo sasinen l. M pa gen pèsòn, m pa gen rele, m pa gen reponn. M pa konn ki sa m pral fè pou m antere l. Yo kraze tout bagay anndan lakay nou. Sèl fi 23 zan m gen. Yo tiye l. M pa konn ki sa m pral fè, m pa gen rele, m pa gen reponn mezanmi. Se pou leta konn ki sa y ap fè avè nou. Fòk nou jwenn jistis nou. Paske nou pa ka fini konsa. Se pa sèl nou menm ki la, ki nan zòn. Pou nou vin fè aksyon sa, pitit mwen mouri, bon sa m pral fè avè l, m pa gen rele, m pa gen reponn, kisa m pral fè pou m antere l? Yo di depi moun nan viv nan geto l pa inosan. Men kounya nan lage kò nou anndan nan Tokyo, nou tout konn anndan nan Tokyo son simetyè, anndan pakèt vye kay nan Tokyo n ap dòmi, men kounya la yo fè konnen y ap vin boule nou nan Tokyo. Kisa n ap fè, ki kote nou prale? Nou pa gen anyen, ki kote nou prale? Men m chache dlo m met sou tèt mwen m al vann pou m bay pitit mwen. Anndan nan Tokyo son zile l ye. Meri nan piman dous, meri nan zo isi. M ap vann pou m bay pitit mwen manje. Wi gen mò la tou. Non la, yo kite nou ranmase mò sa yo. Anndan nan Tokyo son zile nan Tokyo. Youn envite filme lòt.